Ok? Il y a ce qu'on appelle le verbe pouvoir et le verbe vouloir. Èske w vle? Èske w kapab? Ok? Si w vle, ou kapab, alò m panse nou ka fè chemen ansanm. Ok? Donk, ou ka gen volonte, men ou pa gen pouvwa. Ou ka vle, men ou pa kapab. Ou ka kapab tou, men ou pa vle. Donk, pafwa, ou jwenn vèb pouvoir lan, men ou pa jwenn vèb vouloir a, ki se yon pwoblèm. Donk, nan yon relasyon, fòk li gen vouloir et capable. Vouloir et pouvoir. Fòk moun nan kapab, fòk moun nan vle. E si nou vle, nou kapab, m panse ke gen anpil bagay nou ka fè. E lè sa a, m panse n ap rive nan yon dimansyon kote ke nou pral fè moun kontan. Moun anvi wè nou. Ok? Lè nou gen volonte. Nou gen yon detèminasyon, nou gen yon rèv. E dèfwa, objektif nou gen yo pa marye. Ou konn gen yon moun ke w renmen avèk li? Ou gen objektif, li gen yon lòt objektif. Ki se yon pwoblèm. Antouka, m panse relasyon an gen, nou gen yon bann maryaj pou nou fè. Yon maryaj dide, marye ide yo ansanm pou nou wè kòman n ka sove relasyon nou yo. Paske li pa fasil non pou yon koup ekilibre, sitou an Ayiti. Pafwa ou wè se yon ti monnen ki fè moun nan avèk entèl, pafwa ou wè se yon ti bagay ki fè l avèk entèl, pafwa ou wè se yon zanmi ki fè tèt li ki fè l avè l. Men ou konn pafwa pa wè relasyon an vre. Pou gon relasyon ki ekilibre, pou tou de moun yo gon sèl misyon. Tou de moun yo gon sèl kote n prale. Tou de moun yo di m ap marye, tou de moun yo di m ap renmen, tou de moun yo di mwen menm ou se tout vi m. Pou nou tou de di menm bagay la. Li vrèman difisil, alò m panse li pa yon lapenn pou pèsòn lè ke ou wè moun yo gon dimansyon ke yo ap jere nan relasyon ki pa bon, e ou vin wè nou abitye avèk nou, avèk doulè a, nou abitye avèk kriye tout jounen an, nou vin gon abitid avèk soufri a, e ki son pwoblèm. Relasyon pa dwe fèt konsa. Ok? Ou konn wè pafwa ou gon relasyon k ap mache, epi finalman nenpòt ti van pase l lage l atè, sa poko relasyon. Paske moun ou avè l la, moun ou renmen anpil la, moun ou gen ki moun kè w la, alò m pa panse nenpòt bagay ka fè nou separe. Ok? Alò, ou konn wè ou gon moun ou avè l, epi yon zanmi vini, l di l ou pa bon pou li. Depi tan sa ou gentan pa bon vre. Depi tan sa gentan se yon lòt moun li wè. Donk ki vin yon pwoblèm. Paske relasyon pa gen jwèt ladan l. Yon relasyon ka rann ou malere, li ka rann ou ere, depandamman de kijan w fè l, avèk kilès ou fè l. Ou ka gon moun ou renmen avè l, epi li fè w malere, pandan ke ou te gen pou te ere, men ou fè yon move chwa. Alò, si soulye a pa bon pou ou, ou pa ka fòse boure l, ou pa ka fòse mete bagay, ok, ou pa ka fòse pou w ap trennen l. Se pou chèche mezi pye w. Pafwa nou fè yon chwa, men ki pa bon pou nou. Nou fè yon chwa kote ke moun ap di, hey, gade yon chwa m fè. Ou fè yon chwa kote ke ou pa wè ou k sanble moun sa ou fè chwa a li a. Ok? Donk ki son pwoblèm? Alò, youn nan bagay ki enteresan jodi a ke m vle nou met nan tèt nou, se ki misyon, ki rèv ou avèk moun ki nan men w lan. M sonje gen plizyè tan, gen plizyè moman ke ou wè ou avèk mennaj ou ap fè diskisyon, nou nan pale anpil, nou nan bri, pafwa ou konn konnen se ou k pwoblèm nan, ou konn ap menm mande l poukisa. Men pafwa l pa ka pale w. Pafwa se paske l vin pa renmen w ankò l ap chache diskisyon. Pafwa tou se paske li gen yon moun k ap ba l koze. Alò, moun k ap ba l koze a pafwa desann, dezabiye w devan l, ki vin fè w manke ou pa gen kenn valè ankò. Men kisa k fè tout dezabiyman sa a? Paske moun ki renmen w lan p ap tande moun k ap pale. Li pa bezwen tande son sa nan zòrèy li. Paske se renmen l renmen w. Donk, men nou pa gen sa kòm kapasite. Anpil fi marye, yo divòse. Se pa yo k divòse, se yon zanmi ki divòse yo. Anpil gason tou marye, yo divòse, se yon zanmi ki divòse yo. Anpil gason tou gen mennaj yo, yo separe avè l. Anpil fi gen mennaj yo, yo separe avè l. E pa yo k separe. Se yon zanmi ki vin separe yo. Zanmi an gen yon misyon, li abouti a, li finalman antre nan liy pa l la, epi li abouti a misyon l. Ok? Depi kilè nou renmen avèk yon atant? Pou di mwen menm m ap renmen avèk entèl pou sa. Depi kilè w renmen avèk yon moun pou di mwen men ki objektif mwen, men kisa m pral fè, men poukisa m avè l. Ou konn avèk yon moun ou pa menm konnen poukisa. Sèlman w tande nou ansanm. Men w pa menm konnen pou ki rezon. Sèlman nou ansanm. Ok? Ou konn avèk yon moun epi ou avè l gen yon ti kont li pa okipe l de sa. Paske l pa renmen w. Moun ki renmen w lan depi w avè l gen yon ti pale anpil oubyen yon ti bouch long, li gentan malad wi. Paske se pa sa l genyen nan tèt li kòm objektif. Joure tout jounen, goumen tout jounen. Alò, m panse li enpòtan, li enpòtan kounye a pou ke nou asire nou ke mennaj nou, madanm nou, mari nou ap konprann ke relasyon an pa dwe jan li ye a. Fò yo chanje, fò nou modifye l. Modifikasyon an pral fèt antre nou de. N ap fè yon reyinyon ansanm, kat sou tab nou de a pou nou diskite lè choz. E nan diskisyon yo, fòk nou bat pou nou sòti avèk yon rezolisyon. E lè sa se enpòtan. Alò, mwen panse ke nou gon bon ti tan nan devan nou maten an, nou gon bon espas pou ke nou pale. Nou gon bon ti tan pou nou di sa ki bon. E nou gon bon ti tan tou pou nou fè moun yo entèveni. E maten an nou bezwen yon fi ki pou pase pou pale de lanmou menm jan m konn fè l la. Ok, n ap pran yon fi espesyal, yon fi ki pare pou sa, pou fè yon ti pale moun yo de lanmou. E kòman li viv, kòman li ye, kòman ou wè bagay yo, e finalman ou menm antanke yon moun k ap viv, kòman ou wè sitiyasyon lanmou an nan moman sa a, èske ou wè relasyon yo nan plas yo, èske ou wè gen bagay ki pa fèt, kòman ou wè l? Sa vle di nou ap ba w chans pou ke ou eksprime w, pou di sa k nan kè w la. Mennaj ou gen anpil tan l ap kriye. Mennaj ou gen anpil tan dlo nan je l. Ou pa janm okipe w de sa paske se yon moun ou pa renmen. Mennaj ou gen anpil tan depi l ap mande w padon, mande w eskiz pou yon bagay ke l te fè w. Men nou pa janm konnen nan yon relasyon gen bagay ou fè ki ka rete pou anpil tan. Ok? Mennaj ou gen anpil tan l ap kriye. Men sa jis pa enterese w. Ou kontinye fè l ap kriye tout jounen, ou kontinye mete dlo nan je l. Ebyen, gon moun ou pèdi nan vi w, ou ka fè tout tan w ap viv, ou pa ka jwenn moun sa ankò. Paske se moun ki renmen w ak tout kè l la, epi se moun ki sansib, ki anvi fè tout bagay pou ou a. Ok? Alò gen moun ki blese nan lanmou jis nan kè. Ou ka wè moun nan se yon ti bagay senp konsa w di l, epi l touche kè l. Fòk ou fè tout sa k depan de ou lè w ap fè mennaj ou soufri pou w pa rive nan kè l. Paske kè a sansib anpil. Kè a ka fè l pran yon lòt desizyon. Kè a ka dezaktive renmen an. Paske renmen an fèt pou soulaje kè a. E depi w kite kè a soufri, kè a ka nève. Kè a ka santi l bouke, epi li aktive kò a a yon lòt moun, li fè demand a kò a, li fè demand a espri moun nan a yon lòt moun. Paske tout sa moun ap fè nan relasyon ki pou soulaje kè w, se kè a k ap fè l. Ok? Cheri, kè m ap soufri pou ou. Lè moun nan kanpe l di w mon cœur, sa vle di w beaucoup de choses. Gen anpil bagay nou di nan relasyon nou pa konnen poukisa nou di yo. Moun nan di w mon cœur, mon amour, ma chérie, mon bébé, papi, manmi, etc. Donk sa yo, yo gen sans yo. Men moun yo lage yo jan yo vle, gen fi ki menm itilize yo pou lòt moun ki pa anyen pou yo. Pa egzanp, gen anpil fi ki di sa pa deranje ke yo di yon moun bebe. Sa pa deranje ke yo di yon moun cheri. M konprann ke son mo konsa konsa li ye. Sa pa deranje ke yo di yon moun papi pou jwèt. Non. Bagay sa yo pa itilize yo pou rans ni pou jwèt. Gon fason pou itilize yo epi gon lè pou itilize yo. Li gen fason ke moun nan ap resevwa l lè w di l. Pa kont, ou ka di yon moun sa epi l jis pa deranje paske w di l sa. Men gon fason ou ka di moun nan sa epi li pran l pou bagay ki trè serye. E si nou vle jwe avèk relasyon nou mèt jwe. Relasyon, bagay lanmou, vi moun ak moun pa gen jwèt ladan l. E se pi gwo feblès ayisyen nou pa ka jere ayisyen, nou pa ka jere moun. Nou manke konn jere moun. Nou pa ka jere madanm nou, nou pa ka jere paran nou, nou pa ka jere pitit nou, e nou pa ka jere tèt nou kòm moun. Nou pa ka jere sosyete a. Nou manke gon kapasite pou nou jere moun. Alò gen moun k ap viv lontan. Gen moun k ap viv pou anpil tan. Lanmou an gon jan li ye. Si ke ou ta gen pou ta fon ti pale avèk lanmou, ou ta jwenn yon chans pou ta di lanmou yon bagay, ou t ap wè, ou t ap wè ou gen twòp bagay pou ta di l, twòp kesyon pou ta poze l. Men ou ka poze tèt ou kesyon an epi w reponn li. Si w ta gen pou ta pale ak lanmou, kisa w t ap di l? Èske w t ap di l poukisa l bay moun sa tout posiblite sa? Poukisa l bay moun nan tout pèmisyon sa pou l pran plas li nan kè w jan l vle? Èske l pa gen yon ti rediksyon l te ka fè? Pa konnen.